Mesaj mwen aswè a pou chak Ayisyen k ap tande m, espesyalman an Repiblik Dominikèn, lè a rive pou n pran desten nou an men. Lè a rive pou nou konnen kiyès nou ye. Sa fè m mal lè m ap gade Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki ap travay pou yo peye bil. Se pa travay y ap travay pou yo fè ekonomi vrèman vre. Paske tout sa yo fè a, li rete nan peyi ankò. Se ladan yo peye limyè, yo peye kay, yo peye entènèt, peye tout sa yo bezwen. Ayisyen sa yo pa ka dòmi nan kay sa. Kay sa yo peye a, yo pa ka dòmi ladan l paske yo gen laperè. Men mesaj mwen pou nou aswè a, jèn fi, jèn gason k ap tande m. Li lè pou nou repanse. Li lè pou nou regwoupe nou. Gen yon revolisyon ki ap pale depi lontan. Revolisyon ap pale men l pa janm ka rive a destinasyon l vrèman vre. Aswè a, m voye mesaj sa pou nou, pou nou kapab reveye. Reveye nou Ayisyen, nou k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou an danje. Reveye nou pou nou kapab mete men pou nou kapab chanje peyi nou. Chanje peyi nou, se chanje lavi nou. Chanje peyi nou, se chanje avni pitit nou. Chanje avni pitit pitit nou. Jodi a m kapab konprann yon nèg ki di m politik pa enterese w. Men m ap di w jodi a politik pa enterese m tou. Men m gon grenn bagay lè m panse ki fè m wè politik pa enterese m men m gon obligasyon pou m antre nan politik paske mwen se yon Ayisyen. Mwen se yon Ayisyen ki reskonsab. E chak grenn Ayisyen k ap tande m, ou reskonsab pou kapab travay e batay pou soti nan sitiyasyon w ye la. Nou tout tande pale de ansyen senatè Guy Philippe. Depi lè misye antre nan peyi a, l ap pale de yon sèl bagay, ki se yon revolisyon, ki se yon revolisyon ki pral pote yon chanjman pou chak grenn Ayisyen k ap viv atravè lemond. Se yon revolisyon ki pral ede chak grenn Ayisyen kapab viv lakay ou. Ou pral kapab manje alèz, ou pral kapab soti Okay ou ale Okap alèz, san ke ou pa bezwen peye yon tikè avyon pou nèg ap fè pil lajan sou ou, san ke ou p ap gen pwoblèm pou travèse Matisan. Men, pou sa posib, se nou tout pou k mete men nan pat la. Se swa mwen pa vini pale de revolisyon Senatè Guy Philippe, men mwen vini pou m pale de liberasyon pèp ayisyen, mwen vini pou m pale de dinite. W ap konprann, lè w wè ke w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou pa ka dòmi nan kay w ap peye a. W ap konprann, lè w wè ke w ap viv an Repiblik Dominikèn, ou fè semèn travay la, kòb la pa ka. W ap konprann, lè w fin travay pou w ale lakay ou avèk lajan sa a, w ap priye Bondye kilè pou w rive paske chèf ka pran l sou ou nan wout. Se menm jan si w t ap viv ann Ayiti, bandi te kapab kidnape w, yo pran kòb sa a. Eben nou pa alèz. Eben nou gon premye obligasyon, se chanje peyi nou. Chanje peyi nou, se chanje avni nou ankò mwen di nou. Chanje peyi nou, se chanje avni pitit nou. Men pou sa posib, il fo ke nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon revolisyon. C'est quoi la révolution? Lè nou ap pale de yon revolisyon, se pa revolisyon senatè Guy Philippe la. Byen ke mwen pa kont revolisyon Guy Philippe la. Tout sa k ap fèt se pou chanje Ayiti, se pou chanje lavi Ayisyen. Nou menm Mistè Dave, nou abòde l, nou abò ak li. Paske nou se Ayisyen. Men aswè a, mwen vin pale nou de yon revolisyon pou nou Ayisyen kapab santi nou alèz lè nou nan peyi nou. Mwen vin pale nou de yon revolisyon pou nou Ayisyen lè nou rive nan lòt peyi pou yo kapab ban nou valè. M ap di nou yon bagay, ou panse peripesi Ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn nan, si nou te gen lidè nan peyi nou, nou t ap pase konsa? Nou panse gade jan y ap pase nou nan rizib, yo gon papye pou yo bay, yo di y ap bay li chak jou, yo vin avèk yon pwojè. Ou panse si peyi nou t ap byen mache, se pa nou ki t ap refize papye yo a? Yo t ap anvi bay li, men se nou ki t ap refize. Se sa k fè aswè a, mwen twouve li enpòtan, ou menm ki pral jwenn videyo sa, ou se Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, pou pataje l pou chak Ayisyen. Anpil Ayisyen, m toujou tande y ap di sa, yo p ap antre nan politik. Zanmi m, lè peyi w an danje, se ou k an danje. E sa k fè m fè apèl sa avèk nou chak grenn Ayisyen. Ann repanse, ann regwoupe nou. Kote nou ye ann ka gwoupe nou. Menm jan nou fè gwoup WhatsApp pou nou bay tout enfòmasyon, konsa nou ka fè gwoup pou nou regwoupe nou, pou nou konnen kòman nou pral met tèt nou ansanm pou nou kapab antre nan devlopman peyi nou. Pandansetan m ap voye yon mesay a chak grenn Ayisyen k ap viv Ayiti, espesyalman nan lwès peyi a, pran anpil prekosyon pou sa ki pral pase, ki gen pou pase aswè a. pou rive demen maten. E mwen p ap viv ann Ayiti. Mwen gen plis de 10 an depi m sot ann Ayiti. M pa konn anyen pèsonèlman k ap pase, men espirityèlman, mwen pran e mwen sispèk gen yon bagay ki pral pase. Men m fè apèl avèk chak grenn Ayisyen ki renmen peyi yo pou nou mete tèt nou ansanm pou nou chanje sa, paske sa pa ka rete konsa. Yon bagay Senatè Guy Philippe toujou di, mwen vrèman apresye l. Li di pa gen okenn mesi. Si n ap ret tann Mesi, pa gen okenn Mesi k ap vin chanje sa pou nou. Se nou menm pou k met tèt nou ansanm pou nou chanje sa nou vle chanje. Mesi a se chak grenn Ayisyen li ye. Mesi a se ou, Mesi a se mwen. Èske nou la? Mesi a se ou, Mesi a se mwen. Menm jan pwovèb granmoun nan di, men anpil chay pa lou. Nan senbòl nou, li di, linyon fè lafòs. Èske nou kapab met espwa n ap tann Guy Philippe pou k chanje peyi pou nou? Se nou chak grenn Ayisyen pou k met tèt nou ansanm pou nou kapab chanje peyi nou. M ap mande ou menm ki jwenn videyo sa, pa kenbe l pou kò w. Pataje l bay chak grenn Ayisyen k ap viv atravè lemonn. Se yon apèl li ye pou lajenès. Lajenès, ann antre. Ann mete men nou. Nou kapab si nou vle. Lajenès, nou kapab si nou vle. Mwen konnen gen dèzòm ki prepare k ap tande m. Nou kapab si nou vle, mesye dam. Ann antre nan politik peyi nou. Nou pa pral antre pou nou fè zak malonnèt, men nou pral antre pou nou kapab voye yon mesay ba lemond, pou nou di lemond, Ayiti gen de jèn ki kapab, gen de jèn ki save, e n ap chanje sa, e fò sa chanje kanmenm. Pa bliye, non pa m se Mister Dave. Abòne avèk chanèl YouTube Mister Dave Show 509. Se la w ap toujou jwenn tout enfòmasyon nou genyen pou nou pote pou ou. Bye bye tout moun, a byento.